Bonjou frè m ak sè m yo dans le monde entier, diaspora ayisyen an. Se Jean Anthony Joassainthe PDG de la Plenum Global. Jodi an, nou chita n ap reflechi kòman lavi an chè. Mezanmi, lajan an vin pi chè de jour en jour. Kòman n ap fè? Dola, lè nou te rantre an Ayiti, li te apeprè 60 goud. Jounen jodi an, sa depan kote w ale, dola 155 goud. Mezanmi, pwodui yo pa janm monte. Pwodui an toujou rete 1 dola, toujou menm dola. Sa nou fè pou nou fasilite w, pou nou ede w, paske Plenum Global la pou panse pou nou. Nou fasilite tout moun ki Ayiti ki gen moun laba, sitou moun yo konn voye kòb pou ou pou w achte l ann Ayiti. M konprann. Ou ka bezwen kòb lan, ou ka fè l fè plis epi w achte lòt bagay tou. Men jounen jodi an, sa pa ka fèt paske lè yo voye l pou ou, chanj, to de chanj lan, on ti jan ba. Epi w pap ka achte pwodui ou pral achte an paske jodi an, sa depan ki kote ou ye, pwodui an jiska 150 goud. Mezanmi, li chè vre wi. Men, pou nou fasilite w sa, nou ofri w ke ou ka fè moun laba peye pou ou depi laba. Y ap peye pwodui an, nenpòt kote ou ye nan Ayiti. An nou di, menm si w Pilat, Petit Trou de Nippes, l'Île de la Tortue, nenpòt kote ou ye an, moun laba ka peye pou yon pwodui ke w bezwen. Epi nou menm, Plenum Global, tout pwodui nou yo deja Ayiti, n ap fè on jan pou w jwenn yo san kè sote. Se fason sa nou ka ede w jere ti sitiyasyon kòb chè an. Jodi an ou bezwen pano solè, wi, pri yo toujou menm jan an dola, men lè w konvèti l an goud, mezanmi, se tèt chaje. Pa bezwen fè kè w sote, gen solisyon, ou gen moun laba, e nou menm tou nou laba, ki vle di nou Etazini tou. So w ka peye nou depi Etazini, epi nou menm nou ba w menm sèvis lan, pi bon sèvis an Ayiti. Se sa nou ka fè pou nou ka ede nou jounen jodi an. Mezanmi, lavi an chè, lekòl pral ouvri, kisa n pral fè? Anyway, nou panse pou ou, Plenum Global la pou ede w. Se kontakte nou, plase kòmand ou, n ap voye devi an pou ou, epi ou menm ou ka voye l pou moun laba pou ou, moun laba ka peye l pou ou san pwoblèm. Epi, w ap jwenn pwodui w nan mwen don semèn. Paske si tranzaksyon an fèt Etazini, l ap pran yon ti tan pou l rantre, pou nou ba ou l. So, nan mwens don semèn, w ap gen pwodui an chita lakay ou. Nenpòt sa l te ye. Li te mèt wòch ou bezwen achte. Ou te mèt bezwen achte gravye, klou, nenpòt sa w bezwen. Nou la, nou la, n ap ba w sèvis, epi n ap ba w bon randman. Mèsi, ban nou chans pou.